Bon, maestro, m konnen jodi a se fèt ou, avan nou kòmanse m ap di w bòn fèt e bon rekòt kafe. Mèsi, mèsi anpil, kwake m di tout moun jodi a m pa kontabilize, ou konnen bagay yo. M konnen, m konn bagay. Ane sa, m pa ajoute nan laj mwen. Ou pa ajoute. Ou kite bagay la menm jan, maestro? Menm jan. Menm jan, ok. Menm jan. Maestro, kijan sante djaz la ye nan moman sa a? Bon, byen antandi, la nou ka pale de sante chak mizisyen yo. Erezman, chak mizisyen yo anfòm. Ok. Donk, men si sa gen pou aktivite, donk pa gen anyen. Kòm aktivite. Pa gen okenn aktivite. Ok. Donk, se konsa. Ok. Bon, e maestro, avan n ale pi lwen, mwen konnen djaz la pran yon gwo kou, paske nou pèdi yon gwo tonton maestro, e kòman n ap viv sitiyasyon sa nan moman an? Donk, malerezman, se pa yon bagay ke nou te ni swete, ni prevwa. Donk, jodi an, bon, se pratikman, m gen anpil zanmi, jodi an, chak kon rele m pou swete m bòn fèt, epi an menm tan, yo di m kondoleyans. Wè, wè. Donk, menm jan m te fè l la. Se sa, se sa, ou fè l, ou fè l. M te fè l. Ok. Ok, bon, maestro, nou konnen nou nan moman ki trè difisil, e finalman, moman sa se yon moman ki pote anpil dlo nan je, ki se moman kowonaviris. Kòman djaz la jere kesyon sa? Kòman n ap viv sitiyasyon sa? Sof ke se pa yon bagay ke n te prevwa, men m panse ke se pou nasyon enstitisyon, nou jere li pandan ke tout mizisyen rete lakay yo, men nou senpleman priye Bondye pou tout mizisyen, sètadi apre kowona, pou ke pa gen pèsòn ki enfekte. Ok, ok. E paske depi ou nan enfekte pral gen afekte dèyè do. Ou wè sa m vle di w? Wè, wè, wè. Donk se nan nivo sa ke nou ye pou ke mentnan pou n jere apre kowona. Ok. Apre kowona pou ke òkès la toujou fonksyonèl. Ok, bon, maestro nou pral antre nan mizik kounye an. E bon, apa de kibòdis, m konnen w se maestro, e ki wòl ou jwe anndan Septan ankò? Mwen, m jwe pyano nan Septan, mwen m se maestro, bon, mwen se pòtpawòl. Ok. Sa di sèlman m ap fè Septan, e mwen se konpo. Ok, sorry. Ou avanse, m pa tande w byen. Alò, m pa konn sa k pase. Oh, wi, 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 wi. M di w mwen se konpozitè, aranjè, e pòtpawòl, e mizisyen de Septan. Ok. Ebyen, maestro, rapid vit, èske w kapab di nou konbyen albòm Septan gen depi egzistans li? Si, bon, m konnen pa nan tèt ou. Monchè, li byen antandi sa se nan mwen genyen sa yo rele diskografi òkès lan, m pral voye l pou ou. Ok. Paske ou konnen de tanzantan nou upgrade li, donk m pa vle ba w yon chif ki pa sa. M gen la, m ap voye l pou ou jan l ye a. Ok. W ap bay li kòm enfòmasyon. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, e pa gen pwoblèm maestro. Èske w kapab ban nou kèk tit, menm si yo pa anpil, ban nou kèk mizik ke w konpoze anndan Septan? Oh, mwen menm, bon, ban m, anfèt, bon. Yo twòp. Se pa fòt nou, Chèpèt Lakay. Se pa fòt nou, Chèpèt Lakay, sa se twòp, Claudia. Ok. Oh. Men mwen, etsetera. Donk, pa kwè sa. Yeah, yeah, yeah. Sa bon, sa bon. Sa bon. Ok, e maestro, finalman, konbyen tan ou gen nan Septan deja? Mwen antre nan Septan depi 1999. Donk, ane sa a, pratikman, Septan sipoze fè m 21 an nan Septentrional. Oh, oh, non, maestro, ou mi nan djaz la, wi. Anpil meleyaj, wi. Ou mi nan djaz la, ou mi. E, bon, nou genyen yon albòm k ap mache trè byen. E, albòm sa rele Yon ti kout je. Kòman ou santi feedback albòm sa nan lari a? Bon, trè pozitif. Se yon trè bon albòm. Ou konnen ke nou jwe l nan bal. Epi tou nou gen anpil, anpil demann pou li. Donk, se yon trè, trè bon albòm. Kote ke de jou an jou, e mizik yo ap parèt tèt yo, ap parèt tèt yo. Donk, n ap dekouvri mizik yo ofiyamezi. Ok. Donk, se yon trè, trè bon albòm. Ok, ok, ok. Bon, e kisa Septan ap prepare pou moun yo la nan moman sa? M konnen nou gon live ke n ap prepare, e 26 jiyè. E nou gen yon live. Kòman preparasyon an ye pou live la? Kòm m konnen djaz la an dèy. Bon, n ap avanse, men se nan moman preparasyon yo kote ke nou vin gen koze lanmò sa, sa yo rele mò sibit sa, men anfèt, ceci n'empêche que, si, byen antandi, se dènye tan nou fokis sou koze fineray, konprann? Epi tou swit aprè, n ap fè tout moun yo konnen kòman live la ap avanse. Ok, ok. Bon, e sa vle di, m panse ke e live la, moun yo mèt konte sou li, e kanmenm l ap fèt kanmenm. Ok, septan e. Nou pa ka prevwa, sètadi jiska prèv di kontrè, toutotan nou poko gen yon nòt ki di ke live lan anile, donk nou toujou de miz. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Ok. Donk, e kisa n ap prepare pou moun yo la aprè kowona? M panse ke aprè kowona ta toujou, ta dwe gen yon bagay ki pou remete enèji anndan djaz la. Kòman nou ye avèk preparasyon aprè kowona? Ebyen, jisteman, jodi an la se nou senpleman depann de kowona. Nouvo kowonaviris sa ke yo rele kovid 19 la, nou depann de li. Donk, nou ap tann ke, nou depann de kilè ke li fin pase e nou depann de kilè leta ap bay fe vè pou ke aktivite sa rekòmanse. Donk, e san kwa, on ne peut rien prévoir, on ne peut rien faire, ou konprann? Se sa. Ok. Èske nou pa prepare kèk albòm nan moman sa? Nou pa an preparasyon de albòm, kèk mizik pou nou lage? Septan, oh non, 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 non. Septan, byen antandi, septan gen moun ki ap pwodui, tankou mwen menm, Maestro T-Bass, tankou nou tout la, nou ap pwodui mizik. Nou toujou gen mizik la, nou toujou gen mizik ki pre. Ok. Men, n ap kite moun yo savoure, savoure mizik sa toujou. Savoure albòm sa, savoure yon ti kout je. E, byen antandi, mwen menm, m gen pwojè albòm pèsonèl mwen, men se, sa pa gen gran choz pou wè avèk Septentrional, se afè pa m. Ah, w ap fè albòm pa w tou, maestro? Ah wi, ah wi, ah wi, definitivman. Ok. Donk, se pa mwen menm sèl, tankou plizyè mizisyen te konn fè l. Te konn fè l, wè. Gen mizisyen k ap fè l kounye a, donk m ap fè l. Y ap, byen antandi, se konsa sa ye, donk nou ap tann, ou konprann? Ok, maestro, albòm ou an ap rele kijan? Konbyen mizik l ap gen sou li? L ap gen yon dizèn de konpozisyon e l ap rele, alò, tit pwojè a menm se Entre nous, Entre nous, se tankou Chedley gen djaz la, mwen pa m nan se Entre nous. Ok, ok. Ou konprann? Epi m ap rele l Bonjou, Bonjou, Bonjou. Albòm nan ap rele Bonjou? Bonjou. Ok, ok, ok. Bonjou. Ok, bonjou. Ou konnen enfòmasyon sa a, e sèl mwen ki gen l nan djakout mwen la, wi. Primè, primè. Se sa li ye. Ou di, e pwojè a ap rele, albòm nan se Bonjou, men pwojè a se Entre nous, Entre nous, Entre nous, Entre nous. Ok, trè byen. Ok, maestro, bon. Entre nous volume 1, la di pral gen Entre nous volume 2, et ainsi de suite. Ok, ok, trè byen. Bon, antouka, sa nan menm nan, e pou rejyon an la, m pral fè konnen sa. Ah, m konnen, m konnen sa, m konnen sa. Mèsi, mèsi. Yes. Ok, bon, maestro, nou gen anpil ti bagay pou nou pale. Pale nou, gen anpil moun ki fè remak, ki wè ke albòm nan sòti, finalman, nou pa fè live yo, nou pa gen, nou poko fè CD live la. Alò, nou pa konnen sa k pase. Èske se paske mizisyen, chantè ki la yo, bon, m pa mete Sory ladann, nou santi ke yo poko an mezi, yo poko plen ase pou yo chante albòm nan? Men kisa k pase k fè nou poko ka sòti live yo? Nèdje, Nèdje. Wè, a maestro. An nou pa fè l konsa. Ou poze kesyon an, kite m reponn. Wi, se sa. Ok, maestro, ok. Non, ou poze kesyon an, kite m reponn. Pa gen danje. Byen antandi, byen antandi, jeneralman, lòske nou fè albòm yo, nou toujou pran di tan. Pran di tan, ou konprann? Chantè, enstrimantis, pou ke nou kapab chèche peryòd kil fo an, pou ke nou kapab lage peryòd pou nou lage live yo reyèlman. Ou wè sa m vle di w? Donk, nou te sanse rive nan peryòd la. Epi peryòd la kwaze avèk maladi sa a ke m tèlman menm lonmen epi ki fè ke nou poko janm ka fè anyen. Ok. Se sa, wi. Ok, bon, antouka, se enpòtan. Men, èske nou pa gen kèk nouvo chantè nou konte entegre nan septan? Ban m te ka pran egzanp, Pierre Jean. Fò ti pale n de chantè sa a. Hello? Gen rimè k ap kouri, k ap di ke Pierre Jean gen pou l mete pik li nan djaz la. Èske se verite? Kòman sa ye? Kiyès ki Pierre Jean? Se moun e. E Ench, si m pa twonpe. Moun Grison ka de sa? Wè, moun nan zòn dèyè yo la. Oh non, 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 oh non, non, oh, mwen se vle di. Bon, byen si, jeneralman, nan septanm, nou pale de moun ki la, nou pale de moun ki la. Ok, ok. Konprann? Nou pa nan kesyon. La, nou gen Yves Leclerc, nou gen Girès, Ok. nou genyen e Patrick ke n ap tande avèk Ricardo, avèk yon lòt chantè ki moun Tèye Wouj, Jean-François ki moun Tèye Wouj. Ok. Donk, se moun sa yo ke n ap tande, donk n ap pale de moun sa yo. Si nou gen yon moun pou nou prezante a piblik la, donk n ap tann moman apwopriye a pou nou prezante l a piblik la. Ok, e bon, Maes, an nou fon ti, SM, nou ka fon ti tounen dèyè, wi. Èske w ka ban nou yon bon ti detay pou ke klarifye sa pou nou pi byen sou dosye Jean-François Pierre-Louis an, nou konnen ki te chante 7 albòm, 7 mizik sou albòm nan, sorry. Ki sa w ta vle pou m di de Jean-François? Jean-François, kòman ki, kòman e kite misye a ye, kòman sa ye, èske se nou menm, èske se li? Ok, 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 m konprann. Bon, byen antandi, byen antandi, byen antandi, se te an desanm 2018, jisteman, donk, nou te an plèn toune Ozetazini, donk, Jean-François Pierre-Louis chwazi fè chemen l, chwazi viv Ozetazini, Septentrional tou chwazi fè chemen l. Septentrional chwazi viv o Kap Ayisyen. Ok, ok. Jean-François, nou swete l bòn chans, bòn wout, epi Septen an Ayiti, bòn chans, bòn wout. Donk, chak moun ap fè chemen yo. Ok. Osi senp ke sa, paske mizisyen yo, fò nou konnen ke nèg mizisyen yo gen dwa atis, se vre. Privacy yo, misye yo gen vi prive yo, misye yo gen chwa yo. Donk, m pa rive pi lwen nan sa. Si mizisyen an chwazi pou l viv Etazini, pou l viv Kanada, pou l viv an Afrik, donk nou swete l bòn chans, nou menm se nou retounen Okap. Ok. Nou al fonksyone. Ok. Ou konnen se konsa l ye depi an 1948. Wè, paske djaz la pa, se yon djaz lokal li ye, se djaz nou, se djaz nou nan peyi a. On mizisyen ki pi renmen lòt bò, sanble lòt bò l ap rete. Djaz Ayiti. Wè. Antouka, Se sa, jisteman. Se sa, donk mwen vrèman kontan paske nou te fè tout ti pale sa. Men an nou gade pi lwen maestro, èske nou an preparasyon, nou gen dat antèman deja, kilè, kòman sa ye? Non, non, anyen. Paske se yon bagay ou konnen ki rive yè. Wè. Tankou m sot di l, nou menm nan Septentrional, se fanmi pwolonje maestro a, men maestro a gen fanmi biyolojik li. Ok, ok. Donk, m panse ke fòk nou tann maestro. Ok, ok, trè byen. Alò, maestro, n ap tann, n ap tann albòm ou an, e n ap tann djaz la, e sòti sa l ap sòti yo, paske m konnen l ap prepare, l ap prepare bagay nèf tou, menm si l konsa. Men, kòman nou wè kesyon sa? Èske nou pa santi gon papito ki manke nan ban devan septan? Byen antandi, se yon kesyon de gou, pa egzanp, jodi an, Papito pa la, Johnny Lee pa la ankò, Guy Régis pa la, ki moun ankò pa la, Mister Relax pa la, ainsi de suite. Donk, chak moun sa yo te gen moun ki te renmen yo, te gen petèt, yo te make septan pandan yon peryòd. Donk, moun ki la kounye a yo, y ap make septan, y ap make peryòd pa yo. Donk, mwen pa wè l konsa. Anfèt, se sa, se sa, se sa. Ok, Maes, èske nou pa itilize Papito espesyalman pou gig lè septan vwayaje? Mizisyen ki pa jwe avèk nou nan septan ankò, yo toujou gen de trè bòn relasyon avèk nou. Trè byen, trè byen. Donk, m vle pale de Miratel Joseph, de John Nelly, de Deli, Deli, de tout moun sa yo, n ap toujou wè tout tan yo vin jwe avèk nou. Donk, nou toujou gen de trè bòn relasyon avèk yo. Donk, paske mizisyen an fè yon chwa, sa pa vle di ke nou oblije ènmi avè l pou otan. Trè byen. Ebyen, Maestro, mèsi wi, se t on plezi vrèman pou nou te fè ti pale sa, mwen vrèman remèsye w, chapo ba. Chapo ba pou mwen e pou ou, paske w te reponn. Se mwen ki, wi, e sa, e sa. Se mwen ki pou remèsye w zanmi m, paske w pèmèt ke moun yo konnen kòman òkès lan ye, kòman ke mwen menm tou m ye. Ok. Donk, e n ap kontinye pale, n ap kontinye enfòme piblik lan. Trè byen. De kisa Septan ap fè. Donk, ankò yon fwa, m di w, mwen menm, se mwen ki pou di w mèsi. E mèsi a chak moun ki te pran yon ti tan ki t ap tande antrevi sa. Trè byen. Mèsi anpil, Maestro Arthy. Se te yon plezi pou n te fè ti pale sa aswè a. Dakò, se te avèk nou. Je vous en prie, animatè pa m. Au revoir. Trè byen, bon bagay, mèsi anpil. Ayisyen ki la, kenbe men moun ki bò kote w la leve l anlè konsa. Chak Ayisyen ki la, kenbe moun ki bò kote w la leve l anlè konsa. Pa souke men yo, pa souke men yo, pa souke men yo.